Rose chérie doudou. Ey, m te di w ekri m. M te ekri w ou pa reponn. Ou ekri m? Ki kote? Wi. Sou Instagram, e sa w te di m? A di w pa ekri m sou TikTok. Ou pa te di m ekri w sou TikTok. A di w pa chwazi vwa ki pa fasil, ki fasil la. Ekri m sou TikTok cheri, paske fòk mwen, jan sa m te pwomèt ou an. Yeah, sorry cheri, sorry cheri. Lè konsa bagay yo t ap gentan vin jwenn ou pa vre? Sa, konbyen semèn sa gen? Petèt. Lè konsa la ou t ap gentan, ou t ap, yeah, ou t ap gentan gen wòb yo sou nan vi ou a lòt wòb yo. Mezanmi. So w selibatè? M pa kwè w selibatè non, just, m plis kwè w pase salye m la. Non, m selibatè cheri. Ou selibatè? Aha. Oh, dènye fwa ou te pale avè m, ou te di m ou gen mennaj nan live lan, wi. Ou ki ta Pa di m gen mennaj non. Non, m pa di m gen mennaj non. Ah, ok, cheri. Te gen yon vye moun sou wout la. Ah, ok, te gen yon vye moun sou wout la, ou retire sa, ou voye l jete. Ebyen, prezante tèt ou, cheri. Prezante tèt ou. M panse ke moun yo konnen m. Oh, cheri, 2400 moun sa yo ki la e zanmi w? Kondisip ou oubyen Bon gen moun la e premye fwa yo wè m cheri. Bon gen moun la e premye fwa yo wè m nan vi yo epi ou menm wap di sa la. Manti monchè. Oh. Kòman premye fwa? Ay di moun sa yo, moun sa yo k anlè a la kolòn ou yo ye? Moun sa pa janm gen tiktok menm pou yo ta wè w premye fwa. Bon sa wap di la yon jou pou kòman zanmi ta ou yo ye? Oze mesye. Oh ou pa janm konnen. Pafwa nou popilè an sekrè. Men cheri de tout fason e popilè ou pa sa pa mele m prezante tèt ou menm jan a tout moun epi di m sa w vin chache bò isit mon amour. Non pa m se Joceline. M ap viv Sendomeng, nan kapital. Sa w ap plenn konsa w gen doulè? Kòman? Sa w plenn konsa w gen doulè? Non, e konsa m ye. Konsa m ye. A di m konfime sa w di. Ok, ok, ou selibatè, ki tip de gason w ap chache aswè a la? Yon gason, yon moun ki cool. Ok. Nan sans, yon moun ki cool, yon moun ki renmen travay tou, ki konn sa l vle. Enpòtan. Paske m se yon moun, mwen renmen viv lavi m nòmal, nan sans nòmal, mwen pa gen pwoblèm avèk yon moun, li gen aksè nan tout afè m, men ban m libète. Ok. Je vois. Ok. Si w pa vwa ou konnen. Anben ok mezanmi, e yon gason la ki enterese pa Joseline, e pa konsa Joseline? Kòman w di, jan w vle. Ok, yon gason la ki enterese pa Joseline? Ou gen yon pitit? Mwen gen yon timoun. Yon tifi. Yon fi oubyen yon gason? Yon tifi. Felisitasyon. Ok mezanmi, anben ok mezanmi, e yon gason la ki enterese pa Joseline, voye demand, n ap mande moderatè yo moute moun yo pou nou. Kendy, Kendy cool. Wè, w ap chache yon nèg ki cool, gad kijan misye rele. Yeah bro. Yeah, prezante tèt ou, prezante tèt ou bay fi a. Yeah bro, mwen se Kendy Cool, mwen ap viv Sendomeng, e prensipalman kapital, so Las Americas. Yeah. Pa konn si gen lòt choz ankò a di. Konbyen tan ou gen isit a? Je crois un an, quelques mois. Mwen twò kongo nèg. Non, Kongo a se yon eta despri li ye, se pa mantalite ou konprann. Ou pa make ki kote lari a, nèg. So, ebyen, se kòmsi si w ap chache yon ansyen, yon mastè, so m ba w mastè, sorry. Cheri, sa w ap chache, ou bezwen nèg ki pou fè gid pou ou nan Sendomeng, k ap mache avè w tout kote? Ou bezwen yon relasyon? M pa sòti. Sòti m se travay mwen lakay mwen, m pa sòti. A men sa bon, ki eksperyans li bezwen genyen an? A di ou bezwen konn si misye ka kouri pou imigrasyon. Bon, èske ou ka vole tèt baryè, sa enpòtan. Moun ki konn bagay yo si Moun ki konnen, moun ki konnen si imigrasyon pran l la li gentan konn kòman pou l bouje pou l al chèche manman l avè m Ayiti. Bèl bagay. Non, men si w nan peyi sa ou dwe met cho ki ou legal, se sa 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 sa. Ki kote ki ou legal, ou vle di m ou legal la? Non, lè m di kòmsi pou legal la, kòmsi si w gon nonb de tan nan peyi an, si w gon nonb de tan nan peyi an, ou dwe kreye kòmsi yon stati legal, paske si w gon nonb de tan, si w abil. Mwen menm vin isi sou viza, èske w la avè m? So, se de bagay Ok, èske w panse ou menm, èske gen Ayisyen Sendomeng la ki legal, menm lè w te milyonè? Yeah, pou le moman, pou le moman, gen kòmsi vin gen yon enkonvenyan ki pase, ki rann mwen pa legal, èske w konprann sa m vle di w nan, men otomatikman tout bagay ok, so, of course, m dwe legal, you know what I'm saying? Ou panse l ap ok ankò? Hein? Pa gen ok pou nou ankò non papa. Pa de sa di byen non. Sendomeng pa gen ok pou nou ankò papa. Se reziye nou kouri pou imigrasyon wi nèg. Depi lè yo di w men nèg yo papa fò w gentan konn kòdigo yo pase isit gen kòdigo. Ok banm di w, banm di w, banm di w. So ou bezwen on nèg ki Sendomeng si pa egzanp imigrasyon pran w la ki konn kisa pou l fè pou l al pran madanm ni. Oh claro papa, fòk la gentan konnen papa. Banm fè 2 apèl papa. Cheri sa fè, ou negosye sa yo dim, pase m pa pral Ayiti. Pran nèg la, pran nèg la epi depi ou fin renmen a misye tou bal kontak yo. So, m pap ka, epi ok, pa gen pwoblèm, so m pap ka jere sa, so n ap espere yon lòt moun. Ou pap ka jere sa, ou nan peyi Sendomeng ou pap ka jere l papa, fò smart pou viv Sendomeng wi nèg. Non, cheri m di sa deja, kòmsi ou pa kòmsi nan stil wap pale de smart lan kòmsi isi gon konsèp, otomatikman ke ou rantre nan konsèp la moun nan ka konprann ou kòmsi ou pa smart, èske ou la avèk mwen? So, mwen menm, m gon fason m fonksyone. Cheri kite nèg la pale non, wap nève pale a, ey. Kite nèg la pale non, sa w bezwen, m nève. Se pou konbatan m vle kòmsi yon nèg m vle kòmsi ki kòmsi ki m ka di w m pa nan ti m pa nan ti pitit kòman w konn di bagay la Ayiti pitit manmi papi cheri. Sa w vle cheri, sa w vle? Pa gen sa ankò. Sa w vle? Non, se nòmal paske nou gentan gen lakay nou, nou isit se pa bon l bon. Nou just rete n ap fè rezistans. Nan moman la, menm lè w te gen, menm lè w te gen moun nan nenpòt lòt peyi k ap back up ou, k ap jere w byen, men w pa alèz. Nou konn sa, nou konn sa. Souvan m toujou di konsa, èske moun ki sòti Ayiti, ki vin Sendomeng èske gen lanfè pou nou ankò paske m santi nou nan lanfè a. Bon kanmenm m pa mete imedyatman, imedyatman w la, m panse ke fò w gen kontwòl brain nan pou w viv ladann papa. Paske se may li ye, nenpòt jan l ye, efò nou viv nou pa ka retounen. Cheri, si ta Ayiti, ou tap, m tap lage w, m tap lage w avèk yon nèg ki nan katedral. Bibi, Bibi, Bren wap pale a kòmsi m on ti jan, m on ti jan lwen de la, èske w konprann? So mwen gen dwa gen yon konsèp ki te pozitif deja. Cheri, ou di yon ti gele ou bezwen, ou bezwen yon ti gele? Ou bezwen yon ti gele, yeah, jan misye di l lan, so m pa ladan yo. Non, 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 si n pran, ti gele a, ban m di w, ti gele a pa vrèman yon moun ki fè move zak. Pale avè m cheri. Ti gele a gen definisyon l. Ok. Èske w lè w gad misye ou wè misye sanble yon ti gele? Non mwen l plis sanble pitit manmi papi cheri. Of course se yon moun konsa men bebe, se yon moun kòmsi trankil, tempo, relax epi yo, tout sa nap di se top. Trankil la gen plas pa l ladan l. Trankil la gen plas pa l ladan l. Map pale w de moun ki ka bwase lari a pou viv. Pandan map pale w de bwase lari a pou viv lan, se pa paske ou pa gen obligasyon pou al fè sak pa bon. Ok? Ou wè misye sanble yon vòlè? Gason ki rele gason. M pa di l sanble vòlè. Tande, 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 tande. Kan il s'agit de brase lari an, de kisa w vle pale egzakteman? Paske isit lè w pale de brase lari an kòmsi li gen plizyè opsyon ladan l, èske w konprann? Gen moun ki fè trafik de twotwa epi sesi, gen lòt moun ankò ki fè lòt bagay. Mwen mete negativite yo pa ladan l, negativite yo pa ladan l. Pou al pli kontcho baz, kontcho, a di. Chache kontcho met deyò a baz. Yeah, a vle di, a vle di, e lari Sendomeng gen plizyè konsèp, èske sa m vle di w nan, so lè w ap pale. Ou chwazi sa ki mal yo, w ap pran sa ki mal yo. Fanm sa papa, ou ta renmen fanm sa w al tonbe nan diskisyon avè l, l ap bat ou. Men, vreman moun ki saj men, vreman moun ki saj, yon moun ki cool. Ah, e pou twonpe wi cheri. Non li ka saj, li ka saj, men son moun ki li ajite, li ajite. Ou konn pwoblèm mwen genyen mwen menm? Mwen just dirèk. Sa m ap di an m di l. Men son bon ti bagay mwen. En, tande. M ka toujou konprann ou veridik. Otomatikman ke veridik, li nòmal, li nòmal kòmsi pou. Alexa, es que el problema es que eso, es pwoblèm nan sa moleste, sa deranje nou lè nou dirèk. So, cheri, nan standard moun ap chèche yo, m pa youn ladan yo, sa se klè, kòmsi, ban m di w, tou depan de jan w parèt lan, se konsa yo resevwa w. Sa m vle di w, otomatikman yo wè ke w Non, cheri, non, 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 non. Nou plis, konn sa nou genyen? Nou plis renmen fo imaj. Ah, non, e pa fo imaj. Nou renmen moun k ap, non, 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 non. Nou gen pwoblèm, nou renmen moun k ap pin, kòmsi, ki bay yon aparans ke yo pa ye. Ok, e sa nou renmen. Kòmsi m te ka di w, menm lè m te ka kraze yon peyi, se pou m pa tankou yon sen. Non, m pa konsa. So, non, non. Kanmenm, kanmenm, kòmsi gon standard ou parèt avèk moun ki pa konnen w, yo ka eseye gade w pou la premyè fwa, ou parèt yon ti jan. E pou sa m mete, e pou sa m mete non sa ki mete kite m viv a mi, e a mí eso, a mí no me importa. Eso a mí no me importa lo que los demás digan, lo que piensan de mí. Lo que me importa a mí es lo que yo hago. Dile, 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 dile. Ey, baz, ou anpeche dam nan viv, baz. Menm ou nève m la tou, menn. Ou anpeche dam nan viv, menn. Oh, oh. Lè la m. Ni kite m viv. Non, figi m pa ini, paske sa fè m travay anpil, cheri. M travay di. So, ou trè funny, cheri. Lè w pale de travay di, ki tip de travay ou fè isit? Peu importe, men sof ke m pa fè mal, m pa fè sa m pa t sipoze fè kòmsi bagay ki hors de sosyete a. Non, m vle pale de pwofesyon konstant. Sa ke ou aprann, sa ke ou konn fè, an tèm de pwofesyonèl. Ou sa m vle di w nan, so, e nan ti de langaj sa ke m ap pale avè w. M pa pale avè w kòmsi antanke, ok, m jis konn vann sirèt, oubyen m konn vann manje, oubyen m konn fè, m pa pale de sa avèk ou. M ap pale w kòmsi de pwofesyon, pwofesyonalis. Sa ke ou aprann, ou sa m vle di w nan. So, epi apati de sa ou ka di m, ok, men kisa w fè, si biznis ou kèlkonk, epi w ap, yes, ou sa m vle di w nan, so, se sa. Lè w pale de brase, brase, ou ka konprann may lan, paske konsèp lan, isit, fòk ou gon brain pou use mind ou pou travay. Èske w la avèk mwen? Pou kreye yon aktivite. Men kan il s'agit de pale brase lari an, sesi, li gen plizyè konotasyon. Ah, monchè, ou byen konprann, ou byen konprann, pitit. Ah. E an palan de pwofesyon pwofesyonèl. M pa gen yon pwofesyon pwofesyonèl, e pero mwen vann. Kisa? Ok? Vann mwen youn. M pa bezwen konn sa l ye non, vann mwen youn. E? Vann mwen youn. El qué? Nan sa w ap vann nan. Mwen vann, mwen vann, m achte mwen vann, epi mwen travay, e sa m fè. Ok, so, kite m viv, kite m viv, so, e nan standard moun m ap chèche a, so, se si ke, menm jan ke mwen dwa pa youn pou ou, menm jan tou pa youn pou mwen, so, paske, en, kritè yo yon ti jan pa manke valab pou mwen, ou sa m vle di w nan, so, paske nou pa match. Dakò, se m byen kontan, men mwen menm, stil de fanm mwen ye a, m pa ka avèk nèg k ap tann sou fanmi. Kòmsi moun, si fanmi pa voye ba li, li pa viv. Se nan sans sa m ye. Bon di w, bon di w. On ti jan parèt, kòmsi on ti jan parèt, kòmsi ou, egzakteman, yeah. Paske, bon di w, si ke ou pa konnen, ou pa konn kòman m ap viv. Prensip de baz. Se sa egzakteman, non? Tande, tande, stop, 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 stop. Prensip de baz lan, m ap mande yo. E kisa w konn fè, e sesi, ki kote w sòti Ayiti, ki tip de moun ou ye, èske w gen timoun, èske w bagay an kèlke pa, epi. Men m panse si w pa pral avè m, si w pa ka gen relasyon, m pa oblije di w tout sa yo. Tande m, men kanmenm, kanmenm, si nou nan yon live, se si ke, se si ke si m renmen w, nou pral antre an dyalòg kòmsi pou nou enkli kèk bagay, pou nou enkli kèk bagay, ou wè sa m vle di w non, so, li mande w yon langaj dabò, pou moun ki nan live lan, èske w la avèk mwen? So, men jan w parèt la la, li pa parèt kòmsi moun k ap chèche yon moun vre. Ou parèt too arrogant, too hot, you know what I'm saying? So, li pa konsa. Èske w la avè m? Li pa konsa, jan w parèt la. Ou wè misye sanble yon moun k ap viv sou fanmi. Non, m pa di sa, m pa di sa. Men pou sa w envoke sa, like, w ap pale de. Mwen envante l. E paske l di m konsa ke kòman brain mwen an, fason m ye a, li pa renmen l. Ok? M pa di w m pa renmen l non. Misye pa gen dwa di w sa, li menm. M pa di w m pa renmen l non, sorry. M pa di w sa non. Se sa k fè m di w konsa ke mwen pa vle ti m pa vle pitit manmi cheri. Ok, ann fon fason, pase m santi nou ka goumen nan ekran la, ann fon fason pou Nou pa goumen, pa goumen. Kote m ka jwenn nèg la kote l ye la a? Toto, Toto, banm konpliman tou bro, monchè bro, anpil respè man pou live la man, sa fè plizyè tan m toujou pa live la, m pa janm gen chans monte bro, yo bro, Gade, gade yon chans m ba ou jodi a. Respè bro, respè, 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 respè for life pou travay la bro, paske ou merite respè a big bro, ou merite respè a man, anpil love man, so. Sa vle di, demwazèl anlè a pa merite respè li menm? Non kanmenm chak. Sa gen koken. Y ap toujou bezwen pa tankou ti santo devan moun epi dyab an pèsòn. Ah, ou konprann cheri. Yo, kòmsi kòmsi Wè m wè tip de moun m ye a, parèt nan pwofil mwen epi desann sou paj mwen epi w ap wè ki tip de moun mwen ye. Wè sa m vle di w non? Mwen menm, depi w rantre sou tèt paj mwen an, depi w rantre ladann w ap wè ki tip de moun mwen ye. Sa w wè la e li m ye. Of course, chak moun gen plas yo boo, chak moun gen plas yo, èske w konprann? Gen moun se ou l ap chèche, mwen menm tou m gen dwa gen moun m ap chèche, wè sa, èske w konprann? Chak moun gen plas yo, chak moun kòmsi gen moun kòmsi k al avèk may yo, you know what I'm saying? So, Ou ka toujou moute nan live lan kòmsi m pa moun paw lan men kanmenm se si ke wap jwenn de moun nan live lan la ki moun pam nan èske w la avèk mwen ki konprann ki konprann mwen se si lè moun rantre kontak ansanm avèk mwen epi lap wè ki tip de moun ke mwen ye si m dous si m anmè si m sale si m tout bagay men yow nenpòt jan m paka vann nenpòt imaj at konsa paske m paske yow m sou lè rezo sosyo èske w konprann sa se kòmsi tap difize atravè lemond èske w konprann sa m di w la. Kòmsi sajès son kle de baz li ye. Sou nenpòt fòm sajès lan son kle de baz. Nenpòt sa w pral ajoute dèyè l son kle de baz. Toto k ap fè live sa la, si l awogan, si l awogan l p ap gen moun. Mwen pa saj nenpòt jan w pran l lan bagay ki konsène m. Mwen menm depi m konn tèt mwen m fyè de sa. Li parèt eb nan live la avèk tout moun yo. Nenpòt moun ki moute l bay love lan menn. Yo, anpil kè menn. Anpil love pou sa. Paske sa. Sa m di nou an, si m kite yo la, yo pral batay wi. Nap goumen vre. Non se pa batay Ok banm pa kite banm pa kite nou e di twòp bagay e Kendy man anpil love man map desann ou man e fi an e fi an touve ou son timoun kay manman ou konprann so on lòt fwa baz ok. Yeah yeah on lòt fwa big on lòt fwa respè respè bro respè man. Fanm nan touve ou son ti gele e pa vre? Ou pa ti gele. Non. Gele se pa son mo ki definisyon ti gele prèske. Se moun ki entèlijan. Ti gele pa de kòmsi m te ka di w son bagay ki mal dirèkteman. Ou twouve m son ti gele? Ah ou menm. Ou tout. Grenn sik. Gele grenn 12 ou ye. Anben, anben, e, sa, e, ou gentan pran anpil tan nan menm la, sa vle di m pral voye w ale, lè pa m nan rive tou. Yeah, mèsi cheri dèske w te kite mesaj la pou mwen m ka achte bagay yo pou ou. And mèsi dèske ou te rele nan live lan, ok. Dakò papa. Ok mon amour. Byen fèt. Ah, bye baby.